Bonjou, bonjou, bonjou tout moun. Jodi a se samdi. Anfèt, nou swete tout moun yon bon samdi, yon bòn jounen. Ke Bondye pwoteje tout moun. Anfèt, jodi a nou vle fè yon ti pale, kòm nou pa renmen pale non. Men se nou vle eseye pale de kèk bagay ki enpe gen rapò avèk sosyete a. Epi, anpil moun inyore yo. Lè n ap gade, anndan tout sosyete yo, nou wè ke jiskaprezan genyen de bagay ki pa ale nan bon sans k ap fèt. Nou genyen diskriminasyon rasyal avèk sitou lè prejije de koulè epi rasism an pwofondè ki toujou rete egziste, pandan ke sosyete ki di efektivman yo avanse, pa janm abòde jan de pwoblèm sa yo. Lè n ap gade de sosyete, pa egzanp, sosyete kanadyèn, sosyete amerikèn, yo genyen jan de bagay sa yo k ap devlope lakay yo, ki toujou egziste, ki toujou la. Men, se vre ke nou pa nye sa, genyen yon ansanm de lwa ki anbrase jan de bagay sa yo pou wè si yo te kapab anreye yo. Men, se si ke pwoblèm nan pa abòde a la baz. Li pa abòde a la baz paske yo pa pran l nan rasin. Nou si, si n ap swiv, pa egzanp, tou dènyèman la Ozetazini, te gen bagay George Floyd, etsetera, kote Derek, ki se yon polisye an inifòm, te peze kou misye jis li toufe l, li tiye l an piblik, yon polisye an inifòm. Anfèt, poukisa yo pa pran bagay la nan rasin, yo jis ap pran nan sipèfli, di wi gen lwa, etsetera. Se vre gen lwa, men se pa sifi. Nou konn tande y ap pale de pwoblèm konpòteman, lè moun nan li yon ti kras pa kòrèk, li gen yon konpòteman ki pa ale byen nan sosyete a. Yo pale de pwoblèm de konpòteman. Pa egzanp, depi timoun nan, depi l piti, gen de konpòteman ke l afiche ki yon ti jan repulsif, ki yon ti jan nwi sosyete a, yo toujou di timoun sa a gen yon pwoblèm de konpòteman. Kisa yo fè lè sa yo? Yo chèche yon ansanm de eleman nesesè yo mete an plas, kòm yo fè l wè de moun ki eksperimante an la matyè, pa egzanp, yon psikològ, yon psikyat, yon travayè sosyal, pou ede moun nan retire tip de bagay sa nan li. Lè w ap gade le racisme, la discrimination, se pa lòt bagay ke yon pwoblèm de konpòteman. Se yon pwoblèm de konpòteman ki lakay, ki manifeste, e li manifeste kay tout moun. Kay, lè m di kay tout moun, se kay plizyè ras. Men, an patikilye, se yon bagay ki manifeste lakay ras blanch la sitou. Yo, se yon maladi, yon maladi trè dwòl, ki lè l pran moun yo, li fè moun nan pa vle wè lòt moun. Li vin kreye kay moun nan yon sòt denbesilite ou di mwens didyosi ki fè ke li pa konnen si yon lòt moun se yon moun menm jan avè l. Men, m pa janm tande kote yo pale de pwoblèm de konpòteman sa pou yo abòde l, pou yo fè moun nan wè yon psikològ, pou yo fè l wè de moun ki fè de rechèch avanse an se sans pou wè pwoblèm sa ki, kisa k ap pase moun nan, èske sa pa ka korije lakay li. Gen de moun ou konn rankontre, imedyatman ou rankontre l antanke pèsòn, vi ke w pa menm koulè avè l epi l mare min li. La, li gen yon pwoblèm ki pa mache. Si, se si ke gen yon wou nan machin moun nan ki pa mache kòrèkteman. Moun sa a ta merite pou l wè de espesyalis ki etidye pwoblèm konpòteman. Paske rasism, diskriminasyon, se de pwoblèm konpòteman grav. E gravman grav ki kay moun yo. Pa egzanp, lè w kite yon timoun grandi avèk yon parèy konpòteman, lè l rive polisye, l ap fè menm bagay la. Se sa ki mennen pwofilaj rasyal la. Pa egzanp, li polisye, men li pa korije. Li rete avèk tout konpòteman an. Men ou pa ka ranje sa. Èske w konprann byen? Sa vle di pou w rezoud pwoblèm sa a, il suffit que yo pran pwoblèm nan a la baz, menm jan yo pran tout jan de pwoblèm ki genyen. Anfèt, n ap pale de sa, se pa pou ryen. Paske mwen menm pèsonèlman, tou dènyèman la, le vandredi ki sot pase a la, m gen yon pitit mwen. Pandan ke l nan machin li, li te vle rete nan yon pakin, li santi l fatige, epi li apiye l, li fè yon ti dòmi. Paske l t ap repoze l, paske l pral kontinye travay, paske l ta pral fè taksi avèk machin. Gen 2 polisye ki vin jwenn li, epi yo di l pou l bay papye machin nan, bay pèmi l, etc. Li bay yo. Apre sa, yo mande l ki mèt machin nan. Li di, se pou mwen, men tout papye yo nan men nou, pèmi an nan men nou, etc. Epi, malgre sa, yo pa satisfè. Yo fè l desann machin nan. Lè l desann machin nan, epi yo menote l. Yo fè l apiye, yo menote l. Men, li mande yo, kisa nou repwoche m? Jis kaske nèg yo ale a machin nan, yo pa ka di kisa yo repwoche l. Lè yo vini, lè yo fè l antre nan machin yo, yo okontrè yo te antre nan machin li an tou. Yo pran machin nan, y ale avè l. Yo fè l antre nan machin yo, fè l gentan. Men l di, mesye, si nou gen yon pwoblèm, paske l vin pè, li vin wè genlè se pa polisye, paske nèg yo p ap chèche anyen. E yo pa gen yon pwoblèm, misye pa gen yon pwoblèm pèsonèl, kòmsi l pa gen yon bagay ki gen rapò avè l ki dewoje a la lwa. Paske m pa gen pitit mwen ki bwè, m pa gen pitit mwen ki fimen, li pa bwè, li pa fimen, se pa, m pa gen sa. Epi, kisa k pase, se ke yo fè l fè gran tan nan machin yo, lè l di non, si nou arete m, fò nou al nan pòs nou avè m, nou pa ka gade m la nan machin nan, paske yo di non, se nou k konn sa n ap fè. Li di m pa ka ret chita nan machin nan san nou pa mennen m ale yon kote pou m gen lòt moun la, se pa sèlman nou de a ki pou toujou la avè m. Nou rete la, nou, si nou arete m, se mennen m nan yon pòs. Lè rive yon lè, yo lage l. Yo demenote l, yo lage l. Lè fini, li al a machin. Epi li di, ki kote m al pran machin nan? Yo di, wi, ale nan pòs 20 pou w al pran machin nan. Epi, menm kote a, li menm l ale nan pòs 20, lè l rive, nèg yo lòt bò a, li jwenn nèg yo nan pòs 20 an. Nèg yo pa vle li rete bò pòs la. Yo di, non, pa kanpe la, pa kanpe la. Li deplase l ale. Lè l vin retounen, li jwenn yon moun nan pòs la. Moun nan di l konsa ke mesye yo pa kantone nan pòs la, paske nèg yo se nan pòs 21 yo ye. Men poutan, y al depoze kle a la vre. Moun ki la a di l yo p ap ka ba l kle a, y ap met voye kle a nan pòs 21 pou l al pran nan pòs 21, paske nèg yo pa la, nèg yo pa gen dwa di vin depoze kle a la, paske nèg yo pa nan pòs 20. Efektivman, misye ale nan pòs 21 an, l al pran kle a. Jiska prezan, li pa konn de kisa nèg yo repwoche l. Yo non sèlman yo fè yon arestasyon ilegal, yo antre nan machin li, ke m ta ka konsidere kòm yon fouy ilegal tou. Èske te gen yon otorizasyon jij depè ba yo? Non, ditou, nou pa konnen kisa k pase, paske m pa konn sa yo fè. Sa vle di, pwofilaj rasyal la pèsiste. Li pa, se pa yon bagay ki, men li ap fèt anba anba, paske vi ke genyen lwa ki kontrenn moun yo, yo fè l an kachèt. E menm mesye yo, lè yo rive yon lè, lè yo fin fè l desann, yo di se yo k ap rele taksi pou li. Li di non, m pa ta renmen nou rele taksi pou mwen, paske mwen m ka rele taksi m. M pa bezwen nou rele taksi pou mwen, mwen m ka rele taksi m paske m pa malad, m pa andikape. Okontrè, nèg yo menm te di l, chita atè. Yo di misye, met dèyè w atè a. Misye di, men mesye, m pa gen yon fakilte afebli, m pa gen, m pa bwè alkòl, m pa gen anyen, men pou m met dèyè m atè, poukisa? Yo pa janm repwoche l de kwakseswa jiskaske yo vin lage l. Se pou m eksplike nou ke pwoblèm sa a, toutotan ke yo pa pran l alabaz, se yon bagay k ap rete, k ap gangrene sosyete a. Toutan yo pa pran l nan kote pou yo pran l nan, l ap wonje sosyete yo. Antouka, mèsi pou ekout nou. Mèsi pou ekout nou tout, paske se pa fini fini, n ap genyen pou n pale de sa ankò. M swete tout moun ankò yon bòn fen jounen, alò yon bòn jounen paske jounen an pa, nou nan mi jounen an. Yon bòn jounen epi ke Bondye pwoteje nou tout. Babay. Se te zanmi nou Esther Alexandre.